Ann swiv. Ann pou mwen. Gad yon nèg m pa janm wè misye. Sa k ye papa? Wè telefòn sa menn? Se yon telefòn ki te mwen vann chè. M pa ka bay nenpòt moun kenbe l. E wè kote m ap pale avè w la la, m gen pwoblèm 1000 goud la. E m ta renmen pou jere m a 1000 goud la kounya, nan mwens ke 4 segonn m ap vin chache telefòn nan nan men w. Ah, m pa gen kòb la frè m, m pa enterese m. Ou pa gen kòb? Yo, wè telefòn sa a, m p ap ba w manti, m p ap bay lòt moun. E paske m konnen m abitye avè w sou katye a, wè telefòn sa a, m pa pral mete l nan plan. E ou menm pou m ba li. E de tout fason, e ou k pou pran l. Telefòn sa a, ou genlè pa renmen ak li, Mayson wi. Ou wè pa telefòn ki chè la non papa. Chè wi menn. M pa gen kòb menn, m pa enterese. Ou pa gen kòb? Non. Yo, de tout fason, fòk ou pran telefòn nan. Pran telefòn sa a, m pa ka bay lòt moun. E se ou k pou pran l. E telefòn nan li vann chè. E m di sa w pa wè Mayson krikèt, krikèt li ye. Ou genlè pa kite pale de telefòn sa a. Telefòn chè wi la. Ok, ban mwen. Telefòn sa tèlman vann chè, menm avyon pa t vle pote l pou yo pa t arete avyon wi. Gade pou wè. Misye. Telefòn tèlman chè konsa. Ap ranse menm. Ou pa konn bon. Ah monchè, gade wè telefòn sa, m p ap ba w manti wè. 1000 goud pou ban m kounya la menm. Epi talè la nan mwens ke 4 segonn, m ap vin chache l. Ou konprann sa m vle di w la? Epi yo, si w pa gon telefòn konsa, ou p ap janm gon bon telefòn nan men w non. E sa m te wè nan men w lan se yon ravèt li te. Ou wè sa krikèt wi. Ok, 1000 goud ou benyen sou li? 1000 goud wi pou ban m menm. W ap vin dèyè l talè konsa menm. Nan mwens ke 4 segonn. Krikèt ki nan men w la, e bon ravèt ki te nan men w talè a? Gade misye, mesye. Sa pran menm. Ou pa konn a kiyès ki te wè w lan la a? Alò mwen menm, nèg m pa bay kou a, fèt li pako fèt wi. On nèg, ou tèlman bon nèg monchè. Aprè se menm, mwen menm nan zòn nan k ap bay nèg. Kèt! Kwè telefòn sa bon menm. Se pa dlo. Ah, antouka misye pa fè m fè l konfyans. M pa kwè l ta fè yon bagay konsa. Ah cheri, se pa sa non, tankou ou konnen, kay sa e kay pa m li ye, bat e machin mwen, mwen ki la, e ba yo. Machin pa w, kay pa w, ki bò? Non, souple, m pral depoze w, si w pa twò lwen. Kilè w ap depoze m nan? Mwen lè w rive. Ah, pou m al depoze w, ou pa vle, kòman sa pase? Ou vle mache a pye a? Men se vre m ale vit, se te ap fè m pran bagay. Cheri, ban m di w, si w pa prese, cheri, jòt di wi, m al depoze w, m al depoze w. M pa nan dlo li prese. Oh, ok. Premye moun mwen wè k ap mache a pye ki pa dlo. Cheri, m ap pale avè w, w ap pale bagay, kòman, ou pa renmen m al depoze w, ou pa renmen m al depoze w sou machin mwen an? Ou fè m kanpe nan yon solèy cho. Ebyen cheri, si w vle kanpe la wi, gade, ban m di w, e avan tout, ban m yon telefòn wi, paske m pa kite moun pale avè m, cheri, ban m yon telefòn. Sa k pase konsa? Non, ou genlè pa rekonèt mwen, men ou kwaze nan lari, nan tout moun ap kwaze lakay mwen, m ka kwaze lakay ou tou, ou pa konnen. Cheri, ban m yon telefòn. Kèt, telefòn nan pa vle limen non cheri. Kòman telefòn nan pa vle limen? Alò mwen menm, nèg m pa bay kou a, fèt li pa ko fèt wi. On nèg, ou tèlman gwo nèg monchè. Li pa gen chaj? Ebyen cheri, kòm machin mwen la, bann depoze. E la machin nan sou la? Non, non, non. An, epi sou konsa, ou fini fè m kanpe nan solèy cho ap pale avè m, epi tou pase la, ou fè yon bon, sa fè m mal. Kèt mesye, gade m chwazi pou m fi a, men kounye a fi a dlo fini. Monchè, ou wè lavi sa, ou pa sipoze ap fè djòlè pou sa w pa genyen. Jodi a e sa w gen yon fi,